demare w la kolonn. Kisa? Nou pral demare w. Kisa? Nou pral demare w. Kisa? Baz, gon dènye kout pye m bay misye. Sa k gen menm, sa k gen menm? Oh, yo t ap bat tèt pete men m tande tèt pete bay ti flannè kou men. E vre men? Wi men yo mare nèg lan men. Oh! Pa ban m manti baz. Èske sa w di m nan e verite? M p ap bay manti. E verite w ban m wi men? Wi men. Ah monchè, m pa kwè w baz. M pa kite nou men. Non mwen rete pou esplike m monchè, rete monchè. Ah vini men. Ah men shit men, kounya men shit, fò m ta fon jan m konn bagay la wi men. Shit, ou blom! Ah mwen men, ah, kounya fò m ta fon jan m konn bagay la. Mwen sonje lontan, mwen sonje lontan, mwen sonje lontan, lontan. Mwen sonje lontan, mwen sonje lontan, mwen sonje lontan. Kijan sa te bèl. Mwen sonje lontan, mwen sonje lontan, kijan peyi m nan te fidèl. Mwen sonje lontan, mwen sonje lontan, kijan sa te bèl. Mwen sonje lontan, mwen sonje lontan, kijan peyi. Yo, ou pa figi w fennen men. Nèg yo gade te bat ou anpil. Sa k pase w menm? Ah, w ap ban m min men. Ou vle di pou m pase ray la sou ou? E di m vle di w men. M gen kontwòl nèg yo men. M konn kot misye konn baze, baz. Oh, m ap di w, men a kondisyon. Fò w jere m wi, baz. Jere nan kisa menm? Ah, jere m men, met yon ti bagay nan men m men. E konnen w pa konnen men. Yo, e mwen k ap fè w jwenn kontak nèg yo wi men. Yo, Tizo tèlman bandi men. Li ka tire sou tèt ou la wi men. Li ka eklate po tèt ou. Gade pa konn sa. Wi men, jere m, m ap fè w jwenn nèg yo nan de pla. Jere m baz. Sèl sa pou annik fè. Ou pa konn nan ki cho Tizo met tèt li la tande frè. Yo, Tizo pa pè cho monchè men. Ou pa konn ki pwovèb ki di w mache sou 13 ou pa pile 14 ou men. Yo, pito w mache sou 12 ou pa pile 13 la tande. Paske depi w pile 13 la baz, pye w ka glise baz. Ou tande men, nèg la ka tire sou tèt ou wi men. An, olye de ou ban m ti kòb la, ou pito pèdi lavi w. Ou pito ale pou kò w ou pèdi lavi w. Ou pito fè sa. Di m non, si w pito fè sa, di m men. Yo, ou wè si w te konn Tizo baz, ou pa t ap pale konsa tande papa. Yo, misye ka kenbe w li dechire po tèt ou, li plen po tèt ou ak katouch li men. Kilè misye gentan bandi konsa? O o, paske w wè e te atè a la l te ye avè w la. Yo, baz, malè pa gen klaksòn, Bondye fè m di w sa baz. Yo, sèlman fè pridan ak Tizo baz. Sa w di, ou p ap jere m baz, men m lage menm. Yeah, chak fwa m sonje lontan m anvi kriye, m anvi kriye. Tèlman lontan jenès mwen te byen konekte, konekte. Kounya w ap wè timoun granmoun pa respekte, pa respekte. Jenès la kounya yo tout. Gade valè may m ba nèg la mesye pou l met yon bagay nan men m pa bon sou misye men misye. E pou non Tizo pa anyen non. M di m al di nèg la Tizo bandi men bon Tizo pa ka fè misye non. Ah. M pa di bagay la monchè. Oh! Tizo pa anyen devan misye. May m ba misye la. Misye te ka, m panse misye t ap jere m san fè, san bri, san kont wi men. Ah! Misye bon sou mwen. Men, gade misye mayè tou wi. Ale la. Mwen sonje lontan, mwen sonje lontan, mwen sonje lontan, kijan sa te bèl. Mwen sonje lontan, mwen sonje lontan, kijan peyi m nan te fidèl. Gad nèg yo, gen bagay. M sou dezyèm kou, m pa ka pa bon la vre. Gad jan m pral byen pase mesye. He, chak nèg gon bout. Enben, dekwa sa bout pa m nan rezève. An m rive sou nèg yo monchè. Oh mesye, men kolòn mwen yo. Kòman w ye la mesye? Oh mesye, nèg y ap frape mesye. M gen zen pou ou wi. Enben, ban m pase ti bagay nan bouch mwen monchè. Oh, poko? Ban m ba w kòmansman. Wè, m ap di te, w ap ban m yon ti bagay. Tèt. Jere m, jere m, jere m. Ou pa nan zen? Antoulèka baz, m ap jere w, men pi gwo sa pa m abitid non baz. Ok baz, yo. Tèt pete ap chache w baz. Tèt pete sa tèlman ap chache w la baz. Wè, kòm ou jere m, se blòdè m ou ye, m ap di w tout bagay. Tèt pete sot vin, mwen tèt pete ap pase. Tèt pete ap pase yon jan. Li di m, m di, oh, kote w pral la zanmi pa m? Li di m, oh, li pral dèyè Ti Zo. Ou genlè te ba tèt pete kou. Kraze misye anpil wi baz. Ou kraze l? Ou sa w di m nan verite? E sa k fè m te wè misye fennen konsa menm? M tèlman kraze misye, m dòmi felis. Ou dòmi felis? Anpil. Non misye twò ba, li ban m zoklo nan tèt mwen. An, tèt pete pa bon. Ou gen rezon. An ba misye zoklo. Bon m fè ti chita bò kote w la baz. Pou m esplike w si baz. Distro men. Wè tèt pete baz. Sa tèt pete di m yo, m pa konn si se manti si se verite. Misye di m l ap chache w baz. Si misye jwenn ou baz, pou kò ou mouri. An menm tan misye ap chache m, m ap chache misye tou. W ap chache misye, misye ap chache w wi, men sa pou fè. Kan lè misye ap pase, rive sou misye menm. Oh. Kraze misye. Poze l yon sèl zòn, si w ap plede mache la, ou ka la ou wè l la wi menm. M ap kraze misye pak an pak baz. Mesye pral fè misye isi. La menm bò. La la. Yo men, misye pa ka fè m anyen non men. Oh, ou ka fè misye men. A mwen, oh, sa ka fè misye men. E nou de a plis nou twa ye. Mwen sonje lontan, mwen sonje lontan.